Pandan 3 jou, ti pitit sa ki gen sèlman 13 lane te kole nan dlo akoz yon glisman tèren. Tout moun t ap gade l, men pèsòn pa t ka sove l. Non li se Omayra Sánchez. An 1985, yon glisman tèren ak debri desann sou vil Armero. Nan kèk minit sèlman, vil la anglouti. 25 000 moun pèdi lavi yo. Se nan kawo sila ke sovtè yo al tonbe sou Omayra Sánchez, ki malerezman retwouve l kwense nan debri lakay li. No, yo no tengo trabajo. Si yo te fòse rale l, yo t ap touye l menm kote a. Otorite yo, ki malerezman pa t gen ase materyèl, te oblije rete bò kote li, pale avèk li, ba li dlo e kenbe espwa. Apre 60 è de tan nan dlo a, Omayra Sánchez rann dènye souf li. Quiere mucho mi papi, mi hermano y yo. Adiós, madre. Jodi a, Omayra Sánchez ap rete kòm yon senbòl de rezistans, de pasyans ak fòs yon ti pitit ki pa t janm lage, menm lè lavi l te fè fas avèk anpil difikilte. A la pwochèn pou yon lòt videyo.